Mwen renmen yon atis, yo fè yon blag sou li, sou rezo a. Lè l te Ayiti, li di mwen, m ap, lè m rive Ozetazini, n ap wè ki bagay m pral sesi, m pral sela. Epi menm atis sa m wè l di, mwen m pa t janm gen foli vin isi. Menm moun nan. Sa k rive, bagay la kòmanse rèd pou li. Bagay la kòmanse rèd pou li. Li vin konprann ke sa l te panse a e pa sa. Podyab. Men se Ayisyen k fè sa wi. Ayisyen k Ozetazini yo menm, se yo k fè sa. M gen yon patnè m ki t ap viv New York, epi misye ap esplike m, misye di m l ap pase mizè, l pase mizè! Li rive l rete, yon viza yon mwa l te genyen, yon bagay la lage l tou rete. Misye pase mizè, l pase mizè, misye di m li pase mizè, se chak jou l dòmi yon kote, paske l pa gen yon kote fiks li ka dòmi, l pa gen kay. Epi misye al nan yon fèt ayisyen. Misye di mwen lè l rive nan, men misye bon ti flannè. Men gen de nèg ki rakonte w mizè li pa ba w, li pa ba w, e pa nèg k ap vin ba w fake, ou wè nèg la pa fake. Misye di mwen, pòt lan p ap fè anyen epi gon nèg ki mennen l nan yon fèt. Lè l rive nan fèt la, li tèlman razè epi l grangou an menm tan, l ap reflechi a mizè l. E nan fèt la l ale a, li plis ale paske l pa gen kote pou l dòmi tou wi. La tou pase nwit lan la wi. Epi misye pral bon wi. Misye di, bwòdè m p ap ba w manti. Gon yon dam k ap pede gade m depi lè m anndan fèt. Epi misye di gon mizik yo bay, misye di m leve m pral mande fi a danse. Misye di m pral pran chès mwen. Misye di pandan m leve m pral pran fi a danse, m pral mande fi a danse epi gon lòt fi ki tou kenbe men misye, fi a danse a misye. Moun misye ta pral jwenn pou l al danse a wi. Misye pa gentan al jwenn moun nan, gon lòt dam ki kenbe men misye ki danse avè l. E misye di m, e m p ap ba w manti, vakabon Petyonvil mwen ye, nèg konn danse. Misye di m byen danse avèk fi a nan fèt la, epi blag, kounye a la fi a se avè l sèlman l danse. Landemen, kounye a la, lè fèt fini, epi fi a di misye, sa k pase, ou pral lakay ou? Misye di, non, e se avèk yon zanmi m te vini, m ap dòmi kay zanmi an. Fi a di, o, w ap dòmi kay zanmi an? Ou pa ka dòmi lakay mwen? Misye di, monchè, m pa fè tèt di, e dayè m pa t menm te wè fi a nan kalpen mwen, se li ki kenbe men m ki vin, sa di donk, fi a t ap kontwole m san m pa konnen. Lè l wè m pral mande lòt fi a danse, li kenbe men m, li danse avè m. Misye di l pa fè tèt di, l al dòmi ka fi a. Bon, pa bliye, nèg ki razè, ki ap manje mal, e nèg la nan manje mal paske l pa gen kay. Pa gen nèg yo gen bann konsa, pitit mwen. Misye rive kay fi a, epi misye dòmi nan kay la, fi a nan kay pou kò l. Misye dòmi, misye byen manje e misye rann fi a sèvis ke fi a te bezwen an dan lasware. Sa di donk yo byen koupe. E pa gen timoun k ap tande emisyon an la. Se bon kreyòl k ap pale. Misye di m li ale pou yon 4 ke nan lannwit lan. Fi epi lè l leve, li kouche sou kabann. Misye di, sa vye mwen menm, moun dachire k pa gon goud wi. Pandan m kouche sou kabann mwen la, televizyon m nan chanm mwen, epi se ze bagay, pen griye k ap prepare. Misye di, m pase de malere a gran nèg pou yon ti moman. Misye di, pen griye mwen, bagay. Yo pot ti afè m ban mwen sou ti tab sou kabann nan. M chita, m byen manje, epi apre sa, m al benyen. Kounye a, lè misye pral bagay pou l ale, fi a di, kote w prale? Misye di, a, m pral lakay mwen. Fi a di, ou pral lakay ou? E moute machin nan, ou pral pran rad ou kote w rete a, dezòmè se isi a w abite. Fi a di, ou p ap fè yon pa la. Jis kounye a misye avèk madanm ni, avèk fi sa. Fi a di ou p ap fè yon pa la. Epi misye di mwen menm, misye di m pa ka fè wondon, m pa kenbe so. Misye ap pran pòz gran flannè l bagay li a, epi misye di lan kè m mwen, misye di lan kè m mwen di ou kaka. Epi dam nan ale a misye, misye al kote l te gen rad li. Li pran rad li, li met nan machin dam nan, epi li vini. De moun sa yo marye, jis misye gen 3 pitit avèk fi a. Madanm misye se nurse li ye. Vakabon sa, li gen kay Philadelphie, li gen kay Atlanta, Georgia, li gen kay Florida. Yo kite New York, y al viv Georgia. Sa di donk misye leve atè a. Bon, kounye a nèg la vin gen, madanm ni ba l rezidans, yo marye, e misye vin gen vi nòmal li tou. Misye se yon bagay li te pote ban mwen pou Tikit, alepòk Tikit te defen Tikit. Se lè konsa m te rekonèt misye, epi misye ap ban m blag. Misye di m, tout moun isi sou blòf yo ye. Yo pa konn kout lanmou. Egal la, yon moun ki ap pati ou pa di yon moun sa, moun nan se bon zanmi w, sou pretèks ke moun nan ka manje w, oubyen l ka fè w fou, m pa di pa gen bagay sa yo non. Men mezanmi, gon kote w ye, gen yon milye w ye, gen de moun ou ka fè konfyans. Ou konprann, gen de moun ou ka di ou p ap la, pa gen anyen k ap soti sou ou. Ou pa gen anyen k ap soti sou ou jiskaske ou pati, ou ale tankou yon vye chen. E se lè sa tou ou pral wè lan ki nivo moun sa te gen yon egrè anndan l. E serye, sa wè m di la. Sa vle di donk, lè w lan yon travay, ou ka monte desann, ou ka vwayaje. Epi se yon tip de moun konsa ki bò kote w, li ra ou wi.